chita e joute. Sa w ap fè ou chita, like, èske se studio e, èske se studio, like, tankou pou fè videyo, or videyo e oubyen studio mizik? Videyo. Ah, ok. Kisa w fè kòm kontni? Mwen travay, mwen al lekòl. Ah, anfèt, mwen, e, kisa w fè kòm kontni sou paj ou, bagay sa yo? Non, mwen pa fè videyo, e pa mwen menm ki fè videyo. A di studio a pa pou ou? Se yon wilib w ap pran? Ok. Men kiyès ou ye? Charlotte. Kòman? Charlotte. Charlotte? Ok, ou menm ou pa, tout moun zon, men ou pati nan bò e Charlotte la, pa gen pwoblèm. Ban m di w, e, jodi an se story time. Èske se premye fwa, paske se premye fwa m wè tèt sa nan live lan, wi. Wi, se premye fwa. Se premye fwa w pase bò isi an oubyen se premye fwa w moute? Èske w konn abitye wè live lan deja, bagay sa yo? Se premye fwa mwen moute nan live la. Ah. Dirèkteman. Ok. Èske w gen yon istwa pou nou aswè a? Mhm. Anben, sa w ap tann pou lage l? Bon, e sa n renmen. Dakò. Bonswa tout moun ki nan live la, k ap swiv mwen tou. Ok. Sa m pral rankontre a se ke premye sa m ap di mwen pa madivin. Si nou wè koup la bagay sa. Tande Toto m pa la ok. Se premye sa m pral di. Dezyèmman m pral kòmanse istwa. Mwen t ap viv Punta Cana epi mwen rankontre ansanm avèk yon dyaspora men se yon fanm li ye. M te gen yon ti pwoblèm, li te vin twò ta pou m te rantre lakay mwen. Thank you Mathelus. Li te vin twò ta pou m te rantre lakay mwen. Epi dam nan, dam nan se te sou machin epi li di m konsa, sa w fè deyò a nan lari a, sa w fè nan lè sa, se te bò 2 zè di maten. Epi m di l dakò. Li di. Mwen, bagay sa yo, m tou grangou, w a fè yon ti sèn pou mwen, w a fè yon ti manje pou mwen. M di dakò, pa gen pwoblèm. Epi, lè m pral dòmi, li ban m chanm, tankou yon chanm pou m ka dòmi. Yeah, chanm envite. Yeah. Epi m ale, m byen nòmal, li di m konsa, Oh, poukisa ou al dòmi pou kont ou la? M ka vin dòmi ansanm. M di l non, sa pa fè anyen. Li di konsa non, jodi a m vrèman tris, li anvi pou yon moun dòmi ansanm avè l, bagay sa yo. M di vrèman? M di pa gen pwoblèm. M al dòmi ansanm avè l. Li te anvi yon moun. Ou al dòmi avè l? Ok, enteresan. Hein? M di, istwa a vrèman enteresan, enhen, kontinye. Kounya, lè m di l, enben dakò, pa gen pwoblèm, m pral dòmi ansanm avè w. Epi aprè sa, li di m ok. M moute kabann nan. Se nan aprè dòmi vin pran m, m santi m pa gen rad sou mwen, m te gen yon pijama sou mwen. M santi m pa gen okenn rad sou mwen. M santi m pa gen okenn rad sou mwen, epi m santi bòbòt mwen frèt, m santi yon bagay ap bay li. M tèlman sezi. Ou santi bòbòt ou tankou yon moun ki mouri e bagay sa yo. M sezi, se yon bagay grav. Pandan m sou kabann nan, men m santi se nan yon rèv m ye. Premye. M santi se nan yon rèv m ye. Ou dous nan rèv lan. Ok. Pa gen pwoblèm. Lè m leve, ok, lè m leve, m wè se li menm ki t ap fè afè l, m di oh. Lè w di fè l afè l la, kisa l t ap fè? Li t ap fè ti bèf pou mwen. Ok. M sezi. Men pandan l ap fè ti bèf la pou ou, pandan l ap fè ti bèf la pou ou, pandan w ap dòmi ou menm, ou wè se nan rèv ou ye, w ap byen pase nan rèv la. Ya, men m konn tande tou, depi se rèv w ap reve ansanm avèk yon bagay konsa, se avèk dyab w ap plimen bagay sa yo, m konn tande bagay sa yo. Kounya, lè m reveye m, lè m leve sou kabann nan, E m di, oh. M pa fè l konnen ke m leve non. M wè l ap pran feeling de sa l ap fè a. Talè. eseye imajine sa k ap fèt lan, w ap analize sa k ap fèt lan. M confuse, m pa tèlman klè de sa, paske m sot fè yon rèv, imajine w, m sot fè yon rèv, epi imajine w, m leve, epi m wè m nan reyalite a, se tankou m fou. Ou confuse. Kounye a la, ou pran yon ti tan pou reflechi, pou konprann sa k ap pase konsa. Yeah, m ap pran ti tan pou m reflechi. Epi, lè li wè m, lè li wè m leve, li di, sa w gen, w renmen l? Ou menm ki di l sa? Hein? Ou menm ki di l sa? Non, li menm ki di m sa. Li di m non, m di l konsa, oh, kòman w fè fè sa, w ap, ou desann rad mwen, m toutouni, epi se ti bèf w ap fè pou mwen? M di l non, enben ok, pa gen pwoblèm. M leve sou kabann nan. Apre, m leve sou kabann nan, m al nan douch la. Se yon moun ki gen 39 an ki ta pral nan 40 an. Kounye a, lè m leve, m ale nan douch la. M wè yon pakèt bann bagay, yon pakèt fo, fo. Fo zozo? Ok. M di, kèt, nan kisa m pran la? Mezanmi! M di konsa, kèt, nan kisa m pran la? Ok, m fin pipi, m antre sou kabann nan. M wè se li menm. Ban m di w, retounen sou menm kabann nou te dòmi an ankò. Wi. Kote w t ap pran ti bèf la? Wi. Dakò, byen fèt. Ok. Epi, non, m panse li ta pral, li pa, li ta pral pa fè sa ankò, paske m te di l kèk mo, m di l konsa, piga l fè m sa, just m vin pase yon nwit ansanm avè l paske m te bezwen. Di m ebyen dakò. Dòmi repran m ankò, lè li ta pral fè si, lè li ta pral sizè. M santi w pral kraze peyi a. Hein? Dòmi repran ankò, kontinye. Dòmi repran m ankò, lè m leve, lè li pral, lè solèy la pral leve, m wè fi a ansanm avèk yon bagay sou li, tankou li te gen yon gawòt nan men l. Ok, yon gawòt. Sa k gawòt la? E pa yon gawòt non, yon ti sentiwon ki vin avèk tout rad li, yon ti bagay sexy, ou wè. Matinèt. Li di m konsa pou m mete sa tou pou m fè ti manje, m te di konsa m ta konn di kèt. M di m prale, di non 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 non, ou pa ka dòmi lakay mwen, m ba w yon aswè pou w dòmi. Epi pou w ale konsa ou pa fè ti manje a pou mwen, ou konnen m byen. Fè yo pou ou. Kounye a, m wè li ta pral pran yon bagay pou m bwè. Li pran ti ji, li fè, men avan m te leve li te fè ji a. Ok. M bwè ji a, m santi m high. Bon. Bon. M bwè ji a, m santi m high. Kounye a, m kanpe, m ap fè manje a. Lè m wè, lè tèt mwen fin klè, m wè rad la sou mwen, bagay sa yo. Tann, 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 tann. Talè. Poz, poz, poz. Ou bwè ji a. Ou santi tèt ou ap vire. Aprè sa, lè w vin tèt ou klè, ou wè rad ou pa t vle mete sou ou a, ti rad sexy an, ou vin wè l sou ou. Yeah, m vin wè l sou mwen. La, gon bagay m pa konprann. Ou pa konprann? Kisa ou pa konprann nan? Kòman fè rad la sou ou? Bagay li te ban m pou m bwè a, se te yon bagay pou m te ka dòmi, bagay sa yo. Kounye a, lè m wè rad la sou mwen, epi m di, oh, ki bagay sa? Men tèt mwen ap fon ti vire, li di m konsa, non, pa enkyete w cheri, ok, se de fanm, nou se de fanm, bagay sa yo pa gen gason la. Li vin fè m, li vin fè m santi m nan yon anbyans, men li rèd wi, yon bèl fanm li ye, mwen m pa madivin. Ok, ou wè nan bèl la kanmenm, se pa grav, w ap vin ou pa t la. Epi, m ap fè manje a pou li, l ap ban m kout sentiwon, bagay sa yo. Lè m vin ale, m wè yon mesye ki vin parèt, yon mesye ki vin parèt, m kouri m al mete bagay, bagay pijama sou mwen. Epi se mari l la ki parèt, li di, oh, ki tenten sa a? E fi sa k ap fè la a? M di, non, se zanmi m wi. Se bon zanmi m li ye, bagay sa yo. Mesye a pran m. Li soti avè m tout kote. Li menm ansanm avèk madanm li an. Epi ou menm tou, pami yo. Li soti ansanm avè m, bagay sa yo. Kounye a aprè, genlè mesye a pa t konnen si madanm li se madivin, bagay. Kounye a, lè, genlè mesye a pa t konnen si l se lesbyèn, bagay sa yo. Aprè, genlè mesye a te mete yon kamera anndan kay la, paske se mesye a ki t ap fè tout bagay pou li, bagay sa yo. Li menm tou, li gen lajan. Men, tankou jan mesye a parèt la, se tankou se mesye a ki t ap fè tout bagay. Kounye a, m di, dakò, li al ansanm avè m, li soti ansanm avè m, li mennen m lakay mwen. Apre, nan demen, paske sa te pase yon vandredi, nan samdi, li vin parèt, li di m konsa, li parèt lakay mwen, li vin avèk yon pòsyon bagay, ke men kisa m fè w kado. Bagay li te fè m mete sou mwen an, ke m pa t vle a. Ou sonje kisa l ye? Li fè w kado yo. Li fè m kado yo. A vle di, li panse ke mwen nan enjoy li a. M pa nan enjoy li a. Kounye a, mesye a genlè al gade nan kamera, li te pran nimewo telefòn mwen, li rele m, li di m konsa, li di m konsa ke, oh, apa medam mwen an te madivin ou pa t vle di m sa, m te poze w kesyon an, paske mesye a te poze m kesyon an, li di m konsa, oh, ou pa t vle di m sa, sa k fè sa. Jou sa a, mwen tèlman etone, se te premye eksperyans mwen sa, m tèlman etone, se mwen. Men kounye a èske w, bon, kòm ou te di ou pa lesbyèn, men aprè sa, èske kiryozite w pa anvi refè, tankou, avèk vrè lespri w kounye a? Èske w pa anvi fè l avèk tèt klè kounye a? Non. Non, m pa lesbyèn. Ou pa lesbyèn? Non. Se lesbyèn ki fè sa, mwen m pa lesbyèn. Antoulèka, mezanmi, se wè nou wè lavi, nou pa konn lavi, se gade n ap gade lavi, nou pa ka modifye lavi. Men ma chérie, e mèsi pou bèl istwa sa. E m panse ke kounya la, e lòt moun k ap tande nou yo tou, dèfwa lè w pa konn moun, ou pa konn yon moun, ou pa ka just moute nan machin. Lè w pa konnen yon moun, ou pa kouri dwe ale pran sou li, dakò a tout sa l vle, ok. Pa janm eseye fè sa paske nou pa janm rekonèt moun nan. E lè moun nan di nou konsa li pral mennen nou lakay li, pa janm ale. Ou wè jou sa m te santi m te gen yon presyon sou mwen pou m te fè manje pou li a, pou m te ka rete la. Ou konprann sa m di w la? Bon, ou gentan, men fò di nou ke ou gentan pran anpil kout krèk. Sa vrèman enpòtan. Sa vrèman enpòtan. Ou pran anpil kout krèk. Sa di, an kèlke sòt, kòmsi ou son lesbyèn enkonsyamman. Ou konprann? Sa vle di, ou son lesbyèn, on lesbyèn ou pa konnen. Ou konprann? Sa vle di, nan ou menm, ou gon pa de bagay sa yo lakay ou. Ou konprann? Men ou pa konnen. Li ap dòmi. Ou se premye moun m rekonèt ki lesbyèn san l pa konnen. Non. Non. Ou pa sonje kout krèk yo? Non. Non. M pa nan ekip la. Ok. Men ou panse, men èske ou te panse ou te just kouche, ou pa t fè kenn ti mouvman ou menm? Non. An te konesan, èske ou panse ou t ap ret, ban m di w, an te konesan, tande, tande. Thank you, Demi Love. An te konesan, èske ou pa panse kòmsi pandan li t ap fè sa, èske ou te just ret kouche oubyen èske ou te ede l nan kèlke ti mouvman, ou pa panse. M p ap ba w manti, li te dous, men m te sezi. M te sezi. M te sezi. M sezi paske m te vin t ap fè rèv la epi mwen m leve epi m wè se nan reyalite a m ye, m sezi. Antoulèka, bagay yo anpil aswè a la. A men ok ma chérie, mèsi pou konfesyon an. On lòt fwa, ok? Ok, bye. Alright, bye.